Bienvenue sur le plateau international de Glovis. Nou di w mèsi paske w la ansanm avèk nou maten an. E se yon randevou pou nou kapab ansanm e nan deba sa yo pou nou kapab eseye konprann e kèk bagay ke nou ta sipoze konprann. E men maten sa a nou ta vle prezante ansanm avèk ou les 13 caractéristiques, les 13 caractéristiques. 13 karakteristik sa yo, se yo menm ki pral eseye montre w e lè yon legliz an bòn sante. Oubyen les 13 critères ki ka montre w lè yon legliz an bòn sante. An nou avanse pi rapid san nou pa menm bezwen rete. Premye kritè k ap montre w sa se baz legliz la sipoze baze sur la révélation de la mort et de la résurrection de Jésus. Sa vle di legliz la sipoze baze sur la révélation de la mort et de la résurrection de Jésus-Christ. En un mot, li ta sipoze baze sur le sacrifice de la croix. Men li, pa gen manti nan sa. Se sa legliz la sipoze aprann moun yo e preche sou li. An nou avanse. Dezyèm kritè ki ka eseye moutre w si legliz la an bòn sante, se sa ki rele lavi pastè an. Sa vle di lavi pastè an ta sipoze yon egzanp e pou chak grenn moun ki anndan asanble a, an fòm de motivasyon e an fòm de detèminasyon e lavi l ta sipoze montre ki sa Bondye a ye dabò. An nou avanse, n ap pran twazyèm pwen. On di ke legliz la sipoze kondwi pa Lespri de Dye. Wi, legliz la dwe kondwi pa Lespri de Dye. Men jounen jodi a, ou wè yon pakèt asanble k ap kondwi pa konesans lèzòm. Sa nèg la te aprann nan liv, sa l te aprann nan dokiman, sa l te aprann nan inivèsite. Non papa, legliz la sipoze kondwi pa Lespri de Dye. Wi, pa Lespri de Dye. M ka konprann nou etidye. M pa kont moun ki etidye, m pa kont moun k ap li nan gwo liv, m pa kont sa. Men dèfwa nou kite sa yo chavire nou twòp e nou eseye mete Lespri de Dye a de kote, nou bay Lespri de Dye a sanksyon, epi pou nou kapab mennen lèv Bondye a avèk pwòp konesans lèzòm, avèk pwòp tradiksyon lèzòm. An nou avanse. Katriyèm pwen, lidè yo sipoze ranpli anba Lespri Bondye. Tande byen, ou pa ka yon lidè pou w ap mennen yon asanble pou w pa ranpli anba pouvwa Sentespri a. Kòman w ap fè mennen asanble a? Paske, pa bliye pwovèb ki di, on donne ce qu'on a. Si w pa genyen, zanmi m, ou p ap ka bay. Se pou w genyen pou w bay. Si w pa genyen, kòman w ap fè bay? M panse w ka eseye konprann sa m di a. Ou pa ka yon lidè pou kite manb ap manyen Bib plis pase w lè w ta va kanpe pou fè yon etid. Manb sa a ka chifonnen w nan asanble a. Paske ou menm, ou pral eseye bay sa w abitye tande, men manb lan li menm l ap bay sa ki enspire de Dye. Lè manb lan ouvri Bib la, menm li ouvri bouch Bondye. E sèjousi, ou kapab jwenn menm lidè k ap vin legliz san Bib. Se avèk telefòn yo vini. Non, papa. Lè w ouvri telefòn nan, ou ouvri bouch Bondye e bouch Satan an menm tan. Pou ki rezon? Ou pral di m telefòn nan gen Bib, li gen chan desperans. Men pa bliye tou, li gen tout yon mond ladan l ke Satan ap manipile. Men lè w ouvri Bib la, ou jwenn laprezans de Dye dirèkteman. Ou pa ka lidè pou w pa gen yon moman de lapriyè pou ministè lidèchip ou, yon moman de jèn oubyen de vèy de nwi. Menm si w pa gen tan, ou ka fè li swa nan aswè oubyen nan lajounen. Ou kapab fè li. Depi w se lidè, fò w revèti de Lespri de Dye. Chèche la prezans de Dye pou mennen legliz la. Tan sa, ou menm ansanm avèk legliz la, n ap tèt anba. Nou yonn ap toujou nan diskisyon ansanm avèk lòt. Nou yonn p ap ka konprann lòt. Nou pa sou menm longè donn. Se pa menm lespri k ap mennen nou. Manyen Bib ou, chè lidè, pou legliz la pa chavire nan men w. Kèlkeswa lidè gwoup, lidè legliz, kèlkeswa lidè ou ye a, fè li. An nou avanse. N ap pran senkyèm kritè ki ka koz legliz la, si w wè l konsa li pa an bòn sante. Senkyèm kritè, lajan legliz la sipoze jere nan transparans. Lè nou pale de transparans, mes chers bien-aimés, c'est le fait que ou mete yon bagay devan w, men li pa bare je w, ou ka gade yon lòt kote. Ann pale de yon linèt. An nou pale egalman de yon tapi blan. Ou kapab gade yon lòt kote. nou ka pale de yon vè yo konn bwè dlo. Sa vle di ofrann legliz la sipoze jere nan transparans, lajan legliz la. Si toutfwa lidè yon bon jou te kapab gen kèk manm ki mande w rapò, pa fache ansanm avèk yo pou sa, pa deranje avèk yo pou sa, pou ki rezon? Paske lè yo mande w rapò a, yo pa mande w li paske yo pa fè w konfyans, men yo mande w li pou yo kapab konnen kèk bagay. Paske pa bliye, menm jan minis yo, yo menm, yo gon rapò pou yo bay, men ou menm tou k ap jere lajan legliz la, ou gon rapò pou bay. E lè w bay rapò a, se glwa l ap ye pou ou. Pou ki rezon mwen di l? Paske y ap wè ou pa nan foub. Men depi ou mache nan yon asanble, ou wè yo pè ba l rapò, menm rapò fen dane, oubyen rapò trimestriyèl menm, yo nan foub. Wi, yo nan foub. Tout bagay dwe jere nan transparans. Si w ta va mande 50 goud pou achte chèz, fòk ou achte chèz la. Legliz pa wè chèz, w ap mande kòb flè, w ap mande kòb limyè. Men non. E kòb ou te ranmase deja, kote l? Sa l fè? Lajan legliz dwe jere nan transparans. An nou avanse. Sizyèm pwen ki kapab fè nou konnen lè legliz la an bòn sante. Men sa l ye. Legliz la pa byen pèsonèl okenn moun. Ou wè jounen jodi a, tè legliz achte sou non pèsonèl. Ou wè jounen jodi a, legliz bati sou non pèsonèl. Non, tout baf ki anndan an, tout miksè, mikwo, tout bagay se sou non kominote a li ye. Kan nou pale de legliz lokal la, ki se katre mi an, se pou kominote a, se pou chak grenn pastè k ap mouri, chak grenn pastè k ap kite, se pou yo kite lèv la pou yon sèvitè Bondye. Men ou wè, i gen asanble yo pafwa, se yon asanble familyal ke li ye. Depi ou rive nan yon legliz, ou wè l ap dirije pa fanmi, kouri kite l. I pa ka yon asanble familyal. Non, i pa kapab sa ditou. Li sipoze gon pasasyon, moun Bondye vle a, se li k pou ranplase. An nou avanse. An nou avanse, nou p ap gentan detaye pwen yo nèt, men m panse Bondye ap bay nou chans lan yon lòt lè. An nou avanse. Waw! Yonn nan grann kritè depi w wè anndan legliz, legliz sa pa an bòn sante, kisa l ye? Ki se setyèm pwen an, fèmen bouch moun je yo pi kale yo. Ou konnen, e m t ap li yon dokiman, li genyen vè lane de 93 a rive 150, je kwa, i gen yon gwoup, i gen yon syèk ki te fòme, ki te rele Oblan, Oblan Menil. Nèg sa yo, se sa yo te konn fè. Si moun ki gen je kale nan asanble a, ki ka defann koz de lakwa, ki ka pale nan non Bondye a, ki ka eseye demoute kèk fay ki genyen, se swa yo fèmen moun sa, yo fèmen mikwo pou li, yo pa ba l kou espas pou l kapab eksprime li, oubyen yo rantre l anba vant yo. Lè yo rantre l anba vant yo, kidonk yo rantre l nan sistèm nan. E depi yo rantre w nan sistèm nan, papa, an verite ou p ap ka dechifre sa ki pa kòrèk yo. Paske ou menm tou ou nan sistèm nan. Si w nan sistèm nan, kisa w pral, kisa w ap ka di? Kisa w ap ka di? Ebyen, mesye sa yo, se konsa yo te konn fonksyone. Depi w rive nan yon asanble, ou wè l konsa, yo fèmen moun, je yo kale yo, oubyen yo rantre yo anba vant yo pou yo vin nan sistèm nan tou, kouri kite l. Se Gòg Magòg ki la. La se pa prezans de Dye k ap mennen l. Se tradiksyon lèzòm k ap mennen l. Kouri kite l. An nou avanse. Nan uityèm pwen ki ka montre w lè legliz la an bòn sante. Pastè a pa dwe mete presyon pou lajan sou manb yo. Li pa dwe fèt. Ou wè jounen jodi a se yon pakèt nèg k ap mete presyon pou zafè lajan. Fason nèg la kenbe w nan kòlèt la se la. Nèg yo pa fè lakòlèt. Men li, men la nèg yo kenbe w nan kòlèt la. Pou yo pote la, pou w pote lajan vini. Ou pa konn kòman moun nan redi pou l fè ti lajan li byeneme. Ou pa konn kote l pase pou l fè ti lajan, nou pa ka kenbe l nan kòlèt konsa. Lajan legliz ou pa gen dwa mete presyon sou manb lan, ou sipoze ansenye manb lan pou l bay selon kè l, de tout kè, pou l bay selon sa Bondye mete sou kè l. I genyen diferans anndan legliz lè n ap ranmase yon ofrann ak lè nèg la ap fòse yon moun, dèfwa yo bay tout sòt de temwanyaj, yo bay anvlòp. Mezanmi, kote nou trape sistèm sa? Pote anvlòp sa vini, pote lajan sa vini, e pou m fè yon priyè pou ou delivre, pou delivre anba dyab rasyal. Non, se pa peye pou m peye pou m delivre. Efezyen premye vèsè 4 di, nou te chwazi nan Jezi Kris depi avan kreyasyon an. Sa vle di, si gen kèk difikilte devan m, se pa peye pou m peye. Gen tout bagay ki te gentan planifye pou mwen deja. O! Mesye, ann pran levanjil la byen non. Ann nou avanse rapid paske nou pa gen tan devan nou. Nou pa gen tan devan nou ankò. Nevyèm pwen an, nou sipoze sèvi Senyè Jezikri e konnen Senyè Jezikri. Depi w wè anndan legliz la nou manke konnen kiyès ki Jezikri a, nou p ap sèvi Jezikri vre. Nèg yo manke ansenye nou kiyès ki Jezikri, yo manke ansenye nou la kapasite de Jezi. Yo ap ansenye nou sèlman Jezikri ka bay nou kay, li ka fè ti mirak sa. Men non, gen bagay Jezi ka fè ki odela, ki plis ke sa, papa. Gen bagay li ka fè plis ke sa. Yo manke ansenye nou ki sa lakwa vle pou nou, ki sa Jezi vle pou nou. Se plis lajan y ap ranmase, zafè lajan ki enterese yo. Si w rive nan yon asanble, ou wè yo pran plis tan pou pale de lajan ke la parole de Dieu. Inèdtan pou yo pale de lajan, inèdtan edmi pou ranmase lajan, 30 minit, 15 minit pou la parole de Dieu. Kouri kite asanble sa a! Kouri kite l. Se pa moun ki la. Se pa moun ki la, se demon k ap dirije l. Kouri kite l. An nou avanse. Dizyèm pwen. Dizyèm pwen. M ap mande nou pou nou fè atansyon avèk tout moun, tande byen wi, k ap vin, k ap vin sèvi nou pou yo demontre nou se ede y ap ede nou, poutan se zafè sosyal yo y ap regle. Evite moun sa yo. Nèg la pat gen machin, depi tan i rantre nan yon lèv, l achte yon machin, i fin kase men moun, fin ba moun tout kalite pawòl, ti malere a pa ka met yon sandal, men ou menm w ap met yon soulye sou do i. Ti malere a pa ka lave rad li, men ou menm w ap mete vès sou do l. Ti malere a toujou apye, ap pwomennen ti afè l nan lari an, men ou menm, ou toujou ap woule machin sou do li. Apre ou pral di, Bondye delivre m, men kòman m te ye. Non papa, la pa gen Bondye delivre w. Ou mennen yon estrateji, ou fè pase tradiksyon lèzòm ou pou rache lajan nan men moun yo, non. Lè Bondye ba w, tout moun ap wè se Bondye ki ba w. E mesye, sa ap swiv nou, paske l pa benediksyon Bondye. Ou pa kase men moun, papa. E pa paske w gen yon lèv pou w kase men moun. Men non. Mezanmi an nou avanse. Dizyèm, onzyèm pwen an dizon. Fòk nou fè atansyon avèk tout sèk. Fòk nou fè atansyon avèk tout predikatè k ap vin pran pòz yo se Bondye. Dèfwa yo sèvi pi mal ke Bondye. Fè asanble a wont, pale avèk asanble a di, etsetera. Non, ou pa Bondye. Ou toujou rete lòm. I genyen an Afrik, i gen yon jèn gason ki rele pwofèt Philippe Kakou. Misye ta fè konnen si jenerasyon sa a yo gen pou yo sove, fòk se pa li menm pou yo sove. Sa vle di se yon Jezi reyenkane misye ye. E i gen yon chinwaz tou ki rele Yung Yu Xingbing ki ta vle fè konnen li menm se yon Jezi reyenkane tou. Depi w rive yon kote, ou wè nèg la se tèt li l ap fè pase, se pa Jezi l ap ansenye. Kouri kite l, se Jezi pou l ansenye, e pa tèt li pou l fè pase. Nèg yo menm fè chante sou non yo, tankou wè Mackenson. Nèg yo menm fè chante sou non yo, sa vle di la pa gen yon Jezi ankò, men se nèg la k ap fè tèt li pase. Men non. Pa gen sa papa, depi w rive nan yon asanble konsa, kouri kite l. Menm si w wè y ap fè mirak, y ap bagay etc. E pa mirak la ki enteresan. Depi ou pran lavi lidè sa, ou mete l pa rapò a fwi ki nan Galat chapitre 5 vèsè 22 yo, ou wè yo pa koresponn, kouri, kouri, kouri. Yo ka fè mirak, yo ka rale dife desann sot nan syèl la, men yo pa genyen sa ki rele Lespri de Dye nan yo menm. Yo pa gen sa k rele fwi Lespri de Dye. Se pa mirak la k ap voye m nan syèl, men se fwi Lespri de Dye a k ap voye m nan syèl. An nou avanse. Douzyèm pwen k ap demontre w lè legliz la an bòn sante, se sa k rele respè mityèl. Respè pou manm yo, respè pou lidè yo, respè pou tout moun. N ap eseye gen respè pou tout moun san distenksyon. N ap gen respè pou sa ki pi ba tankou sa k pi wo. N ap gen respè, depi w wè legliz la pa gen respè, depi w wè se yon chire pit, lè reyinyon ap fèt nan gwoup yo, i fini an zo pwason, reyinyon nan gwoup dam an zo pwason, nan gwoup dòm an zo pwason, nan koral an zo pwason, reyinyon nan gwoup chantan an zo pwason, gwoup priyè. Depi w wè li fèt konsa, legliz la pa an bòn sante, se demon ki nan mitan yo, dyab k ap renye nan mitan yo. Reyinyon pa gen dwa ap fèt pou tout moun al lakay yo boude, pou tout moun al lakay yo fache. Paske David di, mwen santi m kontan lè yo di m ann ale lakay Bondye. Epi lè m vini m pa ka jwenn yon respè. Men non, se pou nou len respekte lòt, pou nou grandi nan lafwa nan Kris la. Respè, respè pou tout moun. Respè. Ou pa bezwen konn laj moun nan ni kapasite ekonomik li, respekte l. Douzyèm pwen pou nou fini. Bay chak moun ki bò kote w menm valè. Menm jan apot Pòl di nan Efezyen, nan Efezyen chapit 5 lan, si m pa twonpe m, li di konsa, se pou nou gen menm santiman ki soti nan Kris la pou yonn pou lòt. Menm santiman sa a, se menm santiman kote nou len ap bay lòt menm valè. Tout apot yo te gen menm valè nan je.